Mwen se manman Love Dalanchika Malbranche. Depi pou mwen pa kenbe dat la non. Dat lan te nan pwogram nan, mwen te vle ban nou tout sa yo. Mwen pa kenbe yo. Men se 2019 pwogram nan. Men ki pwogram li ye? Nan agrikilti, plante pyebwa. Men ok, madam. Pa pouse yo te pouse m ba li l. Se jis adan l ap pran moun yo, li chante li chante yon chante pou nan chante plante pyebwa. Se sèl chante a. Andan li k ap chante a kounye a li fè videyo timoun nan. N ap prezante, ap tande kòman l chante chante a. Li tou akòde ti pitit la. Tòya. Tòya. Men e pa Tòya l rele non. Men pwogram nan se Tòya. Agrikilti a se Tòy a. Se de, li mete l. Li lage videyo a, tout moun akòde timoun nan. Li menm li mande, li vle ba timoun nan yon rekonpans. Li pran timoun nan kòm pitit li. Se pou nou ap gade nan videyo, n ap gade yo la, n ap wè. Timoun nan pa rele m manman. Depi 2019 la, li pa rele m manman. Lajan ban mwen sou telefòn pou timoun nan, pandan l ap chante nenpòt chante, yo voye bagay pou li. Mwen pa resevwa anyen, al chache jwenn avèk Tòya, Tòya a ban mwen. Pase mwen te gentan admèt avè l, si m al pran bagay nan men l pa dèyè do l, kounya l pral di m se ke m te gentan admèt mwen ba l timoun nan pou li ap mache plante pyebwa ansanm avè l. Pou m al resevwa lòt bagay nan men moun. Li pa bon. Pou mwen menm, m wè l pa bon. Bon, kounya, sa vin rive, m pa wè ki sa k pase. Darren byen pwòp. 31 desanm, Darren byen pwòp, l ap chante. Premyè janvye, Darren byen pwòp l ap chante. 2 janvye, li moute pou l al lekòl Pòtoprens. Pou 3 janvye, l al lekòl lendi. Lè l vini, yo pa di m si lafyèv pran l. Di, voye Darren pou mwen. Paske ou konnen manman m toujou gen ti pwogram 6 janvye l, l ap fete. Tann aprè fèt la, l ale pou l al lekòl. L al Pòtoprens mwen pa konnen. Tann li, l ap voye l pou 5 ban mwen. Pou 5 lan l voye l ak tout lafyèv la. Vini l vini ak bay manman l. Mwen rele madam nan, mwen di l, pitit la pa vle rete non, vin chache l. Li voye yon, li tounen voye l ban mwen ankò. Lafyèv la tonbe sou li. Se nan tounen pou 7 janvye, mwen voye l ba li. Lè w pale de ba li a, de kiyès ou vle pale? Ba Tòy pale a. Ou wè chak ti pale m fè m poze, ou pa ka pale anpil paske tank m ap pale dlo a ap eksite m. Pou l al lekòl. Ebyen, depi pou 7 janvye a, li kay Tòya. Tòya pa al la, si lafyèv la vin pran l, ak si l pa pran l ankò, men lafyèv la te tonbe. Rele m vin pran l. Rele l rele m vin pran l, se madi. Se konbyen? Se 18. Li rele m vin pran l pou 18. Pandan m fin bwè yon konprime, pandan m sot lopital madi, mwen kouche. Rele l touswit. Men e pa pran l di m rele m vin pran pitit la non. Li di m vini, m pale l. Se mwen menm la ye. Mwen di nègès, e timoun nan nan fason m wè l la, se pa lafyèv ki fè l sa. Timoun nan gentan. Mwen wè ti parèt mwen parèt fò m moutre nou kadans lan, fò m moutre nou kijan m pran timoun nan kay Tòya. Mwen. L ap souke kò l, tout kò l li pa ka kenbe l. L apiye tèt li sou nan mi an, li chita sou yon chèz, li kòm te kenbe chèz la. Li di m, lè m di o, ou di pitit la, li lage kò l. Tòya k ap di w sa? Wi. Mwen di non. Depi tann dat sa li pat konn abitye fè l. moman pou li wè m parèt pou l ap vin lage kò l konsa. Li ta lage kò l konsa. Si se yon moun ki te wè m, li te lage kò l. Men yon timoun ki pa konn konesans, m pale avè l, li pa ka reponn mwen. Lang li deyò, bouch li kwochi. Tounen blan pase kouvri nwa. Mwen di Tòya, ebyen, sa n ap fè, mwen pa gen kòb nan men m. Pou mwen menm, sa se pa moun ki pa malad ou di m li pa malad. Mwen nan mistik la, mwen pa levanjil. Pitit la genyen. Li di m non Lina, li p ap ka deplase avè m. Mwen di, enben, ou p ap ka deplase avè m. Kisa wi? E m pa, m di, li di m wi, m pa, ou pa gen lajan, m ap achte yon chasè balèn ba ou avèk yon po kleren se pou wè sa timoun nan genyen. Mwen di l, pou m deplase fò w la. Li di m pa gen pwoblèm, li p ap ka la pou lemoman. Genyen, tout sa k pase m a rele l, m a fè l konnen. Fè l konnen sa k pase. 18 janvye? Wi, 18 janvye. Madi a. Jodi a fè l 6 an m pa janm wè figi l pou m pran yon desizyon nan men l. Pitit la vin mouri kounya. Desizyon m ta bezwen nan men l pou tretman pitit la. Di anyen nan sa e lajistis. Nou te gentan chache konkou lajistis. Se lajistis ki pral konnen kisa yo pral deside. Mwen menm, mwen pa konprann, mwen pa. Nou deside pran wout lajistis. Paske yo te gen, nou te gentan pran wout lajistis deja pou moun yo k blese a. Fè di, mwen m pa ka fè anyen, se lajistis ki ka dirije sa. Al tribinal, pou moun nan k blese a oubyen pou timoun nan k mouri an? Kont Tòya, paske se avè l timoun nan te ye, nou pa t gen kont ap lòt moun. Menm ke lè lòt moun te vin goumen avè nou, se Tòya k Tòya. Ok, mèsi. Raple nou non, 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 non kiyès mwen? Non pa w, non pa w e non timoun nan. Love Dalan Jèmani. A ki laj Da mouri la? Darren mouri, li fèt 2013, 26 janvye, 29 janvye. Dalan Chika Malbranche. Depi pou Mwen pa kenbe. Nan fè nan pwogram nan mwen te vle ban nou tout sa yo. M pa kenbe yo. Men se 2019 m antre nan pwogram nan. Agrikilti, plante pyebwa. Men ok, madam, jis avan nou kòmanse, kisa ki te pouse w bay Tòya pitit ou a? Pouse yo te pouse m ba li l. Se jis pandan l ap plante pyebwa ansanm avèk timoun yo, pou nan chante plante pyebwa, se sèl ti pitit la ki kapte chante a. Li fè videyo timoun nan, li lage l sou Facebook. Denyè moun ap prezante, ap tande. Kiyès ki fè videyo a? Tòya. Tòya. Men e pa Tòya l rele non. Ki vrè non l? Agrikilti a se Tòy A. Se de, li mete l kòm de pwogram.